Kèt, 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 kèt. Poze m la man, m poko wè PMD menm non. Poze nan bendo man, m poko janm wè nèg ki parèt non, m bezwen PMD man, m poko janm. Oh! E pa PMD? Ah monchè. Apèn nan non, ou konnen. Maten man, tcheko lakay ou a man, ou konnen man. Ah? Bagay yo pa bon mwen menm non man. Sa moun ek pase la menm? Ti mamit dire 110 goud li vann li man, panse te ka vann 22 dola man, 110 goud wi man. Yo baz, sa w konn, kote w panse m sot la menm? Pandan m lakay la konsa man, Maestro Grévy man. Ki Grévy? Maestro Grévy man, epi tou man, li rele m pou m al rekòd de twa mizik man. M bliye si atis ou ye mon. M gon ti pwogram la sosye, man, boude man. Pa pral gen, pa pral gen bagay. Yo, an palan de sa, m son nana tou wi man. Men an palan de sa, ou konnen w pi blòdè pase m, mon nana k ap sot lòt bò a la, ou pa pull up sou li. Ah, m wè l twò lwen. Genlè l ap, men n ap tann li vin la. N ap tann li vin la, paske li ka rive pi vit. Yo fòkè, man. Yo, man. Grangou, man. Depi maten m poko pran anyen non, man. E m gen 8 vwazin, man. E men nana, e man. An palan de sa. Hey, chérie. Demwazèl. Wi. Ka ban m akonpanye w, silvouplè? Degaje w bon sou li, man. Pwogram nan, mafya. Alèz mwen. Nou ka monte pi wo? Wi. Pa di ke m fè w mache non. Pa tèlman non. Brèf, an palan de sa, kijan w rele? Non pa m se Queen Dachou, e ou menm? PMD. Se byen. Brèf, ou konnen m annik wè w la senpleman. M vrèman atire de ou. Vrèman? Wè. Antouka, se byen. Di m antouka, sa w ap di nan sa? Sa m di? Anyen non, m p ap di anyen nan sa. Oh, mezanmi, sa k fè sa? Paske l pa obligatwa. Oh, ok. Bon, m pa konn kote w rete nan zòn nan. Petèt m te kapab vin wè w lè apremidi oubyen fè ti soti, m pa konn si sa ka deranje w. M pa ret lwen, m pa ret pre. Sa k fè sa? Pou okenn rezon. An palan de sa, ou lekòl? Ki klas w ap fè? Bon, m poko al lekòl non, men m panse pou mwa septanm lan m ap fè sa. Brèf, m pral fè premye ane. Premye ane? Wi. E ou menm? S1. S1. Eskize m, m ka poze yon kesyon? Wi, ou ka poze m kesyon. A combien se divise le corps humain? M pa fò nan matematik non. E, eskize m wi, m pa ka kite patnè m nan anba. Bon, m panse ke n ap kwaze yon lòt fwa. Dakò? Dakò. Dakò. Pase bòn jounen. Mèsi. Pwogram nan konkli. Ah! To pwogram nan te konkli mwen. Ou sòs tèt li. Ah monchè. Baz, fanm nan sot di m yon bagay la frè m. Ah, ebyen depi wè sa l di w. Kilè l ap ba w randevou pou bagay renmen konkli tout bagay nèt. Yo, si m di w m poze fanm nan yon kesyon, li di m konsa l pa fò nan matematik. Ki kesyon w panse li? A combien se divise le corps humain? Men ki klas li di w l ap fè? NS 1. NS 1. Kesyon, jan de kesyon sa yo pa pou NS 1. Ou pa ka poze l en combien se divise le corps humain, monchè. Kòman sa? Pa, kesyon sa pa pou NS 1. Sa e kesyon filozofi li ye. Gaga.